Lane 2026 la se yon kesyon de lis. Bagay ke nou p ap pran, bagay ke nou p ap tolere, paske we trying to be better. Ebyen, antanke yonn nan manm nan kò Kris la, gen bagay ke m p ap pran nan men lidè legliz yo. Gen bagay ke m p ap pran nan legliz la pou ane 2026 lan. E m ap kòmanse avèk lidè nou yo, pastè nou yo. Mesaj w ap preche over and over again nan, nou pa vle l nan ane 2026 lan. Mesaj depi sou tan Jan Batis, depi avan Jezi Kris, depi lanmò de Jezi Kris, se toujou menm mesaj lan. Pa gen okenn kwasans espirityèl, pa gen okenn new revelation, nou pa pran l. Pou ane 2026 lan, n ap rete dan lapriyè, n ap rete nan konsekrasyon, n ap prepare nou. Epi pou n al di, ainsi parle l'Éternel. Ok? Nou pa pran pastè k ap monte chè a pou yo vin regle konfli pèsonèl yo, pou yo vin dechaje emosyon yo. Nou pa pran. Ou gen pwoblèm ak lòt pastè a, rele l. Chèche nimewo telefòn li, chèche adrès li, al pale avè l. Al kote l, al regle zafè nou, nou pa pran sa sou chè a. Ok? Paske lè m vin la, se mesaj m vin tande, m pa vin tande zen. M pa vle l sou chè a. So please, evite nou l pou 2026 lan. Thank you. Nou pa pran predikasyon san kontni yo. Pèp la ap fè bri, men pa gen chanjman. An pakèt eksitasyon, men pa gen pwogrè espirityèl. Nou pa pran l nan ane 2026 lan. Nou pa pran l. Nou pa pran lidè ki konfonn fidelite anvè pastè e fidelite anvè Jezi. Pou ane 2026 lan, nou pa vle l. Nou pa vle l, ok? Ou p ap vin manipile m pou fè m konprann ke si m pa fè sa pou pastè a, m pa pral nan syèl, m p ap sove. Kris la, se li ki te mouri pou legliz la. Not you. Ok? Please. Nou pa pran mank de responsablite and accountability nan men lidè yo. W ap mande pèp la pou yo viv nan lasentete, epi ou menm, w ap regle lòt koze an sekrè, dèyè chè a. Please. Nou pa pran pastè ki monte sou chè a pou vin regle koze ki ta dwe regle nan reyinyon dè manm, nan reyinyon lidè. Pou vin avili jèn yo, pou vin pale mal de paran yo, pou vin pale mal de this and that. We don't want it. In 2026, nou pa vle l. Nou p ap tolere l, nou p ap pran l. So please, fix it.